Madam e mesye, bonswa, bonjou, sa depan de lè ke w ap gade videyo sa. Non pa m Sna Durassaint, nou se PDG SMS Production 5G, Silo News 5G, Matos God Wonderful Business. Donk, nou la pou n kapab anonse yon trè bèl aktivite ki gen pou fèt apati de 7 jiyè k ap antre la, ki se 50 jou de konferans k ap fèt nan legliz Communauté de Dieu de Compte, dirije pa pastè Alexandre Holkin. Nou gen 50 jou de konferans sa ki pote non sa ki se Alpha 50. Yo gen yon sijè ki di de la honte à la gloire, ki yo jwenn nan Jenèz chapit 41 vèsè 38 a 45, Sòm 113, le vèsè 7 a 9. Nou vin la pou n anonse w ke nou gen 50 jou de konferans sa k ap live sou plizyè paj Facebook, se pa sèlman SMS Production. Ou menm ki poko pataje, ou menm ki poko abòne, ou menm ki poko kòmante, ou menm ki poko like paj sa yo, nou ankouraje w al fè sa kounye a. Nou gen SMS Production 5G k ap live nan 50 lan. Nou gen Silo News 5G, Matelos God Wonderful Business, Association des Jeunes Matelo, Tico 509, Tico Show and Promo, Église Communauté de Dieu de Compte. Ou menm ki poko al abòne a paj sa yo, al fè sa kounya, al swiv nou sou paj Facebook la. Nou gen kèk paj Facebook ki an atant, ke kous postaj yo poko fèt. Nou gen Esdras Media, nou gen Gpaw Haiti, nou gen JD Police Service. Sof ke nou fè demand la, yo poko apwouve yo. Dè ke yo apwouve yo, n ap live sou tout paj sa yo nèt. Sa di, kèlkeswa kote w ye, ou kapab swiv 50 la. Menm si w pa ta kapab vin an prezansyèl, men kote w ye a, nan kwizin ou, nan salon lakay ou a, nan chanm ou, ou kapab swiv 50 jou de konferans sa. N ap gen pou chanèl YouTube ki se SMS Production 5G. Ou menm ki poko abòne ak chanèl YouTube la, pase fè sa pou nou kounye a. Nou ankouraje w, menm jan mwen m ap beni nan 40 jou k ap fèt nan legliz Tabènak de Gloire, dirije pa pastè Gregory Toussaint. Se konsa tou, nou pral beni apati de 7 jiyè k ap antre la, nan legliz Communauté de Dieu de Compte, dirije pa pastè Alexandre Holkin. Nou renmen w e nou ankouraje w, n ap pote bon sèvis pou ou e n ap pote bon bagay pou ou e pou nanm ou kapab beni. Se te zanmi pa w, tchaw tchaw a la pwochèn. Ke Bondye beni w.